Bonjou ou bonswa tout abòne fidèl Tekno TV yo. Jodi a mwen kontan avèk ou pou yon nouvo videyo kote ke mwen vin prezante nou e les 16 pwobabilite pou dimanch, dimanch maten, sa vle di pwonostik, pwonostik dimanch maten e non dimanch e nan match ki pral gen yo. Mwen chwazi fè 16 pwonostik pou ou, pou nou kapab e fasilite ou plis pou kapab genyen nan paryaj yo. Ebyen, m pa vle videyo a twò long e n ap prale byen rapid. Bon, mwen menm se nan paryaj lakay mwen menm mwen fè fich e nou pral fè yon ti fich ansanm. Ann ale. Ok. E pa bliye abòne chanèl sa mezanmi pou nou ankouraje m. Jan n ap gade l la mwen a 871 abòne. Tanpri moun ki poko abòne yo, abòne pou m kapab rive 1000 abòne trè rapid la. Tanpri ankouraje travay la. Abòne, abòne silvouplè, abòne pou nou kapab ankouraje m nan travay la. Kote m ap travay pou nou, pou m kapab pote anpil anpil videyo pou nou. Ok. E pou dimanch la, bon, san pèdi tan, nou pral ale an Frans, an dizon an Angletè. An Angletè, kote ke nou pral ale dirèkteman nan match ki pral genyen bèt bonè e ki pral West Ham. West Ham vè Nottingham, si m pa twonpe. Ok, nou pral ale dirèkteman, se pou dimanch nou pral ale mezanmi, piske si ou menm ou poko gade pwonostik samdi a, al gade l, paske nou lage l deja dimanch. Pral gen West Ham. West Ham nou konnen ki te fè yon defèt anfas a Manchester City, men West Ham ki se yon bèl ekip, e pou rezon sa nou menm, e nan match West Ham nan, nou chwazi jwe doub chans ekip West Ham nan, piske West Ham se yon bèl ekip. Premye sòti a li fè yon defèt, e nou menm nou jwe doub chans West Ham. Pou videyo a pa twò long, n ap ale pi rapid jodi a. E pral genyen Chelsea, Chelsea, Chelsea vè Tottenham. E se de bèl ekip, men e an tèm de statistik, de eleman, Chelsea favori nan match sila, men nou respekte volonte mesye e Tottenham yo e acha li yo, nouvèl rekri li yo ki kapab fè malè. Nou menm nou jwe doub chans ekip Chelsea a. Sa vle di nou pa jwe viktwa Chelsea, men nou chwazi jwe doub chans ekip Chelsea a. Pa vle rete, nou pral ale byen rapid pou nou kapab mete lòt rezilta yo. E nou pral ale dirèkteman nan match Liverpool vè Crystal Palace. Liverpool Crystal Palace. E nou konnen Liverpool ki te fè yon match nul 2-2 nan nouvèl nan ouvèti la. Se youn nan rezon ki pouse nou lage viktwa Liverpool san kaz tèt, piske Manchester City gentan gen yon viktwa, Liverpool li menm li pa pral nan ransi. Li pa pral nan ransi. Se yon match nou te ka menm jwe viktwa Liverpool ak 2 gòl ou plis, men nou pa vle riske twòp. Men se pa paske sa pa fèt, men nou pa vle riske twòp, nou lage viktwa Liverpool pou pi sur, pou pi asire, nou lage viktwa Liverpool. Ok, san pèdi tan, nou pral ale dirèkteman an Espay. An Espay, nou konnen ki pral gen anpil match, piske se e apèn chanpyona a ouvè, chanpyona a ouvè vandredi. Ok, nou prale an Espay, an Espay kote nou jwenn, bon, nou jwe Séville deja nan premye pwonostik yo, nan pwonostik samdi yo, nou jwe ekip sa yo deja. Ou menm ki poko gade l, al gade l kounye a. E, ok, pou, e, dimanch, an dimanch ki pral gen Real Sociedad Cadiz. Nou konnen Real Sociedad se yon bèl ekip, se yon bèl, bèl ekip. E pou fè yon fich, e pou gen yon bèl kot, fò ou kapab riske nan kèk match. E sa vle di, se jis pou nou kapab di w viktwa Real Sociedad, nou menm nou pran, men se pa, e se yon risk, paske chak fich w ap fè, fò ou kapab pran yon risk pou w kapab gen yon bèl kot. Nou menm nou pran viktwa Real Sociedad anfas a Cadiz, piske nou konnen Real Sociedad se yon ekip ki gen anpil volonte, se yon ekip ki gen anpil bèl jwè ladan. Nou menm, nou chwazi nou pran viktwa Real Sociedad. M pa konn sa w panse, pa bliye di nou sa w panse nan kòmantè a. Ok, nou pral ale nan Valence. Bon, avan Valence lan, nou pran viktwa Real Madrid. Sa, pa gen moun ki fè dout nan sa, viktwa Real Madrid. Ok, kounye a nou pral, nou menm nou ale nan ekip Valence lan, e ki se yon bèl ekip. Men menm lè Valence se yon bèl ekip, pou pi sur, nou jwe e doub chans, doub chans ekip Valence lan. Men ni, jan nou konstate l la, nou pran doub chans ekip Valence la. E san nou pa pèdi tan, nou pral ale dirèkteman. Ok, nou poko ap chanje, nou pral ale nan AT Madrid. AT Madrid, nou pa jwe Athletic Club. Nou pa jwe Bilbao. Nou pa jwe l. Nou pa jwe l, se pa yon ekip mwen twò renmen. Nou pral ale nan AT Madrid Getafe. E nou pran dirèkteman viktwa AT Madrid avèk anpil eleman nou konnen ekip sa genyen, Griezmann, etc. E nou pa doute de viktwa sa yo, nou menm nou pran viktwa AT Madrid. E n ap kite an Espay, nou pral ale dirèkteman an Itali, piske an Almay pa gen anpil match. Nou menm nou pa chwazi jwe an Almay e pou dimanch. An Almay, an Itali, la nou pran, nou jwe match sa yo deja, piske nou konnen nou te fè premye pwonostik la deja, ou menm ki poko al gade l, al gade, ou menm ki poko gade l, al gade l kounye a. Ok, nou rive nan Lazio Bologne. Lazio Bologne se 2 bèl ekip, nou respekte eleman tou 2 ekip sa yo. Pou rezon sa, nou menm nou pa chwazi jwe ni viktwa Lazio, ni viktwa Bologne. Nou pran 1.5 gòl nan match la. Sa vle di nou pran 1.5 gòl ou plis, sa vle di ki se 2 gòl ou plis nan match la. 2 gòl ou plis nan Lazio Bologne la. Ok, nou pa prese, n ap ale byen rapid. E n ap ale byen rapid, n ap ale byen rapid. E nou pral ale dirèkteman nan match ki opoze antre Roma e Salernitana. La, nou konnen avèk nouvèl rekri Roma ap fè yo, nou menm nou pa doute de viktwa Roma, nou pran viktwa Roma dirèkteman anfas ekip Salernitana. Ok? Nou pap mize pou nou ale, nou ale dirèkteman nan Napoli vè Hellas Vérone. Ankò se yon risk, se yon risk, fòk ou riske nan fich yo, men ou pa janm konnen. Nou pran viktwa ekip Napoli avèk tout eleman nou konnen Napoli li menm li genyen. E sitou premyè sòti, ekip sa yo pa vle pèdi pou ou. Nou pran viktwa ekip Napoli an. Bon, nou pa jwe Juventus de Turen. Nou pa jwe Juventus de Turen, n ap gade pèfòmans ekip sa avan nou jwe l. Ebyen, nou ale dirèkteman an Frans. An Frans, kote ke n al pran ekip Lyon an. N al tonbe dirèkteman sou ekip Lyon an. E Lyon ki pral jwe avèk ekip Lorient an. Nou menm, nou pran yon risk, nou jwe viktwa Lyon. Ekip sa yo gen anpil eleman, bon, se de viktwa ki vrèman kòmsi yo ka, mwen menm mwen pa doute sou yo. Mwen pran viktwa ekip Lyon an. Nou ale nan Lens oubyen Lens, m pa konnen ou menm kòman ou pwononse l, e ki pral jwe avèk yon ekip ki fèk monte. Nou menm nou jwe e doub chans ekip e Lens lan. Doub chans ekip Lens lan, m pa konnen kòman ou pwononse l ou menm, mwen menm se konsa Lens oubyen Lens, m pa konnen. Nou pran doub chans ekip sa. Ok, e n ap pousuiv, n ap pousuiv. Ok, nou ale dirèkteman nan Strasbourg. Strasbourg, e avèk ekip Nice lan, ki se 2 bèl ekip. 2 bèl ekip, nou pa chwazi jwe viktwa youn nan yo menm. Men se 2 bèl ekip, nou respekte ekip sa yo, se 2 bèl ekip k ap pase anpil balon an Frans. Men, quand il s'agit de pase balon, kan m di nou pase balon, se pa nan nivo ekip Paris Saint-Germain an, paske nou konnen se Paris Saint-Germain k ap fè omòn dèyè a la, e se Paris k ap fè, k ap bay, k ap distribiye, se Paris ki fè sa l vle dèyè a la. Yo gwo ekip nan level la, yo antre, bon. Ok, nou pran 2 gòl ou plis nan match sila, kote nou konnen yon match ki opoze antre Strasbourg e Strasbourg ak kiyès? Strasbourg e Nice. Nou pran 2 gòl ou plis nan match sila. Ok, nou pral ale dirèkteman, n ap kite chanpyona Frans lan, nou pral ale dirèkteman nan chanpyona Portugal la. Portugal, kote nou pral jwe viktwa ekip Porto a. Viktwa ekip Porto a, san kraze tèt, ekip sa nou konnen se viktwa asire yo ye. San doute, nou pran viktwa Porto. Epi, nou p ap rete la, nou pral ale dirèkteman nan peyi Angletè, non, dizon nan peyi La Hollande. Nou pral ale nan peyi La Hollande, kote ke nou pral jwe viktwa ekip Ajax la, e pou kapab klotire fich la. E viktwa ekip Ajax la, e ok, ok, ok. Talè, nou menm la, nou jwe, Ok, viktwa ekip Ajax la ki pral jwe an dimanch. E se fich sa nou pote pou jodi a. Ok, pou ti mesye yo ki t ap mande but code la, nou menm n ap bay but code la se 918 918 897, 918 897, oubyen 91 88 97. Se but code la sa, ou menm al distò, al eseye tante chans ou, ou menm ki santi fich la twò gran, twò gwo, dizon, e gen twòp ekip, ou ka toujou e fann li an de, oubyen ou fè kèk rediksyon, ou fè kèk rediksyon ladan, men nou menm se konsa nou pote pou bay bilten a pou jodi a. Ap di ou ka toujou al eseye. Pa bliye abòne, pa bliye, ou ka toujou, se konsa nou pote pwobabilite a pou ou, ou ka toujou al eseye. Pa bliye abòne mezanmi pou nou kapab fè m rive nan 1000 abòne a, piske nou pa twò lwen. Sa vle di mwen konte sou nou, mwen konte sou e sajès nou, mwen konte sou nou, an gwo, mwen konte sou èd nou. Ede m tanpri, e abòne pou nou kapab ankouraje m, e pandan ke mwen menm m ap pote de videyo pou nou toujou. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.